Salut tout moun, bienvenue sou chanèl la. Jodi a se 18 me, kòm nou tout konnen. Se fèt du drapeau pou nou menm ki se Ayisyen. M te jis vle fè videyo sa. Jis pou m swete tout Ayisyen parèy mwen yo yon bòn fèt du drapeau. Bon 18 me guys. Byen selebre drapo nou, ok? M pral soti and m konnen gen anpil moun k ap di, oh mwen nan ki Ayiti m te ye, Ayiti pa bon, Ayiti sesi, Ayiti sela. Yeah! Peyi a pa bon. Vrèman vre, gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm, nou gen difikilte nan peyi a pou moun sòti, pou moun regle aktivite yo. Men sa pa ta sipoze anpeche nou selebre drapo nou. Ok? Drapo nou se fyète nou, se li ki reprezante nou, se senbòl nou. Byen ke yo pran l, yo pase l anba pye, yo grapyalize ti peyi a. Men, mwen te kwè ke Ayiti gen pou kanpe sou pye l ankò, guys. Mwen rete kwè sa. And mwen tèlman renmen drapo sa, se yon bagay grav. Seryezman, m poko wè yon drapo ki pi bèl pase l. Se pa manti non, se pa jis paske m se Ayisyen, men, si moun nan pa sou fake, fò l ka di sa. Poko gen yon drapo ki pi bèl pase ti drapo sa. Nou pran kè n ap fè pase mizè. Antouka, bonne fête du drapeau à vous tous. Selebre drapo nou mezanmi. Malgre peyi a pa bon, gen difikilte se vre, gen ensekirite, men selebre drapo nou. Ok? Se pou nou li ye. Depi w se Ayisyen ou sipoze fyè. Ou sipoze fyè de drapo w. M pa ko konnen ki mayo pou m mete. M pa konn si pou m mete sa oubyen si pou m mete sa. Li fè chalè, donk m pa vle met bagay a manch. Ki mayo m ta mete, hein? Ki mayo m mete? Kòmsi m renmen koulè sa, men li yon ti jan twò kout. Hey, hey. Si, nou wè sa? Li gen dwa bon, piske se pa grav. M gon pwoblèm guys, senti pantalon pa janm ka bon pou mwen. Nou wè sa? Regardez ça! Senti pantalon pa janm ka bon pou mwen. M pa konprann bagay sa menm, se yon bagay grav. Antouka, m mezire wouj la kounya. Sa nou pi renmen guys? Ah. M sanble ap kite sa. M ap kite ble a paske m renmen. Jis paske m wè l bèl. Ok. M pral sòti, m gen kèk bagay m pral achte. Nan makèt, se pa anpil bagay. Talè m ap tounen. M te jis vle fè, m te vle fè videyo sa avan m sòti. Paske lè m vini m gen dwa pa gen tan. Gad cheve yo guys, gad cheve yo. Cheve yo ap fleri. Y ap fleri. Antouka. Antouka se tou. Pase yon bòn jounen. M swete nou, m swete nou selebre drapo nou. M swete nou fyè d'être haïtien et haïtienne. Yeah. Si w fyè dèske w se ayisyen, ayisyèn, parèy mwen, lage kèk ti drapo nan kòmantè la. Kòmante drapo, kòmante Ayiti, kòmante fière d'être haïtienne, d'être haïtien. Ok? M swete nou enjoy nou, pase yon bon jounen guys. Yeah, n a wè nan pwochèn videyo. Bye!